Se trè enpòtan pou jodi a ke nou pale de potorikasyon sa ki tonbe nan yon kondisyon ki trè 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 kriyèl, ki vrèman tris, ki se Mikaben ki fè yon pakèt bagay nan mizik ayisyèn. M panse ke mizik konpa ayisyèn pran yon gwo kou nan moman an. M panse se yon bagay ke nou okenn moun pa t atann avèk sa, men malerezman nou pa gen okenn opinyon ke nou ka fè, sèlman ke misye t al jwe yon sipè sipè bèl konsè ki vrèman bèl, kote piblik la t ap anime ansanm avèk li, ke an menm tan misye fè yon bagay ki yon gwo lejann, kote ke misye annik deplase devan piblik la, li pa menm desann stage la, misye tonbe, epi li pa t gen tan pou l te kapab reprann pye l ankò. Se te la ke ki te dènye minit ke li menm li t ap mache sou de pye l. M panse ke chak jèn atis ayisyen, m panse yo wè sa k ap fèt la, m panse yo tout kapab met vwa yo ansanm pou voye senpati yo ansanm avèk fanmi l, madanm li, pitit e manman l, papa l, paske dènye fwa ke m t ap gade yon entèvyou li menm avèk papa l, kote ke papa l te di se rèv li sa pou l wè l te chita sou menm plato ansanm avèk pitit gason l ki se Michaël Benjamin, ki yon grand lejand nan mizik ayisyèn. Bon, malerezman, opinyon ke mwen m kapab pataje, se sa misye fè nan biznis mizik ayisyen ki make tout yon popilasyon, tout yon nasyon. Genyen lòt ki fè l nan mizik ayisyèn nan, men sa li menm li fè a, se pa sa yon lòt fè. Paske gen anpil jèn atis ke misye, akoz de misye, ki evolye. E misye ekri pou anpil gwo atis ki fè yon pakèt travay nan HMI sa. M panse jounen jodi a, si li arive tonbe nan yon kondisyon kriyèl, pa ki enparèy konsa, m panse lemond ta sipoze pran kou, men malerezman se pa tout lemond k ap tande l, men n ap di popilasyon ayisyen an pran yon gran kou. M panse chak moun kapab santi l nan yon fason ki mizerab, men pou mwen menm fason ke m santi l la ki vrèman tris pou mwen. M panse se tout sa ke mwen menm mwen te kapab di, m pa konnen, men malerezman sa fè m mal anpil. Pa rapò de ensidan sa k rive la a mesye, mwen menm sa fè m tris antanke Ayisyen e Mikaben se yon nèg ki m te konn swiv anpil tou, m te renmen anpil. Ou konprann? Gen Kenny, genyen Alan Cavé, tout nèg sa yo, mwen renmen nèg sa yo anpil menn. E Mikaben se yon lejann, se yon lejann ayisyen ki renmen peyi Dayiti anpil. E tout sa w wè misye ap fè l pap pa site non peyi Dayiti menm, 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 menm. E se yon nèg ou wè l, ou wè misye tonbe, ou wè drapo a sèvi l kòm yon manto nan kou li. E si nou remake kote misye t ap monte sou stage la, ou wè misye vin tankou l pèdi yon fòs. E se depi la, lè m gade, m di a misye genlè gen yon sentom vrèman. Epi lè w gade l pran drapo a epi l pase nan kou l, epi l pran yon fòs, li monte. Bon, e sa ke m te ka di, mesye, li lè li tan nou menm Ayisyen, e pou nou pran konsyans, pou nou gade eta nou. E malgre m ap gade anpil, anpil kòmantè anba yon seri de pòs, moun ap fè kòmantè ki yon ti jan biza, men an nou, bon, kòm nou rete Ayisyen, n ap toujou doute, men pa kont nan syans lan li parèt fizikman yon seri de sentòm ki kapab pèmèt moun nan a nenpòt kèl moman, moun nan ka gen yon malalèz. E depi ou fè kriz kadyak non sèlman tou, genyen plizyè sentòm ki ka koz, enfeksyon, kè fè mal, tèt fè mal, strès, tout ka vin koz ou sibi kriz kadyak, ou konprann? A vle di pa kont emosyonèlman tou, ou konprann? Nèg la ka soufte kontan oubyen li gon bagay ki sof ki pase l nan limedya epi e li sa jis vin pote l bri sou kou epi ensi darive. Sa vle di gen de moun k ap fè kòmantè vrèman bon. Kòm nou konn nan ki peyi n ap viv vrèman, peyi yon peyi dyabolik. Sa vle di nou menm Ayisyen, nou chak grenn Ayisyen, nou pote kondoleyans a fanmiy nan e a madanm li ki non sèlman ki m kwè ki ansent pou le moman, ki gen yon ti bebe li avè l tou. Sa vle di ke a papa, manman, fanmi e zanmi tou, e a chak grenn lòt atis ki ap evolye toujou, ki ankò vivan. E nou swete kondoleyans a tout moun sa yo e n ap di chak grenn atis fè n swiv menm tras Mikaben, renmen peyi Dayiti, renmen lòt atis parèy yo, pa fè ba yo ipokrizi, fè ba yo ak tout kè nou, renmen lòt menm jan Mikaben te renmen tout lòt grenn atis, te konn ap kenbe men yo, ap evolye avè yo. E yon lòt grenn atis ke m renmen ankò, se Kadilak. Ay, misye se pa yon nèg ki egoyis, misye toujou renmen vle ede lòt atis, menm lè gen sa k renmen l, gen sa k pa renmen l. Mwen se yon nèg ke m renmen anpil, Kadilak. Sa vle di, bagay la fè nou mal. Mwen menm yè swa m yon ti jan trè t ap panse a sa pou ke si w wè nèg la te malad, kouche pandan yon jou, 2 jou, sa vle di inikman nèg la fin jwe, pop, li tonbe, epi la w wè se lanmò. Sa rive deja, sa rive kèk atis deja tou. E bon, nou menm nou, sa li nou wè l ak je nou, yo konn di nou, men sa li nou wè l a je nou, a viv vwa, sa fè nou mal, sa fè nou tris. E s on fyète li ye tou pou peyi Dayiti, wè yon jèn atis konsa al evolye an Frans epi bon, ensidan an rive, pa gen moun ki ka epanye l, sa vle di koulwa sa, ni mwen ni ou, nou chak gen pou pase l. Sa vle di misye devan, ke nou menm nou dèyè, paske tout grenn Ayisyen, kèlkeswa tip de moun nan, prezidan, senatè, depite, kazèk asèk, bandi, gang, tout moun de byen, moun legliz, pastè, vodouyizan, nou tout gen pou n pase nan koulwa sa. Sa vle di se pa yon koulwa nou ka sere pou di a pase anvan, ale m dèyè, non, tout moun gen pou pase la. Sa vle di mwen menm, m swete kondoleyans a fanmi nan. Sa ti mesye yo di a, sa fè m plezi paske pou ensidan sa k pase a, de afè ke atis la k pèdi bal la. Ou konprann? Fò w pa ta ayisyen menm pou sa pa ta mache nan san w. Pou depi lè m fin tande bagay sa yè swa a, sou rezo a nèt m rete paske m twouve bagay sa biza anpil, anpil, anpil. Pou yon nèg apèn al jwe epi yon bagay annik pran l epi pou l tonbe. Annik pou l tonbe. Li pa t menm panse yon bagay konsa. Ou konprann? Li pa t menm panse yon bagay konsa. Donk, sa mesaj m te ka voye pou lòt atis yo, pa neglije avèk biznis la. Toujou kenbe menm liy nan, pa dekouraje paske pa gen sa Bondye pa ka fè. Se Bondye ki bay, se li k pran. Tout sa w wè, ou di di tout a Jezi. Konprann? Donk, m oblije, tout sa nou wè, n asepte. Menm si l te nan panse nou, men on jou kantmenm, l ap rejwi. Ou konprann? Fò Bondye kontinye wout la avèk li, pou l rive kote pou l deside pou l rive a. Sof sa mwen te ka, mesaj mwen te ka voye bay tout fanatik li yo, kenbe fèm, kenbe fèm. M ap toujou renmen w, menm si tè a ta tranble. M ap toujou renmen w, menm si loraj ta gwonde. M ap toujou renmen w, menm si fanmi w.